À la manière de Kesnel Dorléan, n ap di bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Jodi a gen yon nouvèl paj k ap layite kò l sou entènèt la ki se Avoka m nan Sendomeng. Li sou YouTube, li sou Facebook, li sou Instagram. Se yon paj ki diferan de tout lòt paj ou konn abitye wè yo sou nèt la. Paske li menm, li vin pale w sou koze imigrasyon, spesyalman sou lwa imigrasyon nan peyi Sendomeng. Si w ap viv Sendomeng, oubyen w gen moun Sendomeng, oubyen ankò ou anvi al viv Sendomeng, pase yon ti tan, kouri abòne, kouri like paj la, pou w ka toujou rete enfòme. Dans un premier temps, nou pral pale w sou kisa w ap gen bezwen pou w antre nan peyi Sendomeng legalman. Dans un deuxième temps, nou pral pale w sou ki kategori viza ou dwe genyen, sitou pou ou menm ki anvi vin travay Sendomeng san w pa pèdi tan. E dans un troisième temps, nou pral di w kategori ayisyen ou wè y ap depòte oubyen y ap mete sou fwontyè Ayiti a, nou pral di w kiyès yo ye. San pèdi tan, n ap di w ke nan dat ki te 31 jiyè 1978, gen yon lwa ki pote nimewo 875, ki di ke tout etranje k ap rantre sou tèritwa dominiken an dwe gen yon dokiman vwayaj ki apwopriye ak yon viza ladan l. Sa sa vle di, yon dokiman vwayaj ki apwopriye, yon viza ki apwopriye? Enben, dokiman vwayaj sa n ap pale la, li pa lòt ke yon paspò. Ou tande jan l rele paspò, sa vle di pou travèse fwontyè, pou travèse lè pò. Viza ki apwopriye l ap pale la, nou pral di w ki sa l ye. Paske peyi Sendomeng, li gen 8 kategori viza ke li menm li bay a moun k ap antre lakay li. Premye kategori viza ke Sendomeng bay, se yon kategori viza ki rele viza touristik. Pou moun k ap vin fè touris, moun k ap vin vizite, moun k anvi vin manje bèl ti manje dominiken, tout sa w konnen yon touris ka fè. Senbòl li se TS. Dezyèm kategori viza ke Sendomeng bay, se yon viza dafè senp. Senbòl li se NS. Twazyèm kategori viza ke Sendomeng bay, se yon viza dafè à des fins de travail. Viza dafè à des fins de travail. Ou kapab fè biznis, ou kapab travay ladan l san yo pa di w anyen. Gen yon gwoup viza ke Sendomeng bay, sitou à des diplomates, à des officiels. Se viza diplomatik, viza ofisyèl, epi viza de courtoisie. Gen yon lòt kategori viza ke l bay, ki se senkyèm kategori viza, ki se viza de depandans. Sizyèm kategori viza ke Sendomeng bay, se viza de rezidans. Senbòl li se RS. Gen yon lòt kategori ke li bay, ki se setyèm kategori a, ki se viza detidyan. Senbòl li se E. Se kategori viza sa a, ou tande yo di yo kanpe sou li, yo p ap bay li, paske gen twòp moun ki pran daso, yo ba yo viza etidyan, alòske yo pa etidyan. Dènye kategori viza, ki se uityèm kategori ke Sendomeng bay, se viza travayè tanporè. Senbòl li se VTT. M pral di w ki avantaj viza NM1 genyen nan peyi Sendomeng. Selon règleman aplikasyon lwa jeneral sou migrasyon, nimewo 285-04, avèk tip viza NM1 sa, w ap kapab benefisye pèmi travay oubyen w ap kapab benefisye rezidans avè l. Ou kòmanse wè kisa k fè paj avoka m nan Sendomeng diferan wi. Enben, bay li nan kòmantè. Kontinye bay like la. Kontinye abòne w. Pataje l a yon zanmi. Kite m di w, gen 3 kategori ayisyen ou wè imigrasyon ap lage sou fwontyè Ayiti a. M pa vle di depòte. Premye kategori a, se ayisyen ki pa gen okenn papye pou idantifye yo. Lè m di w ayisyen ki pa gen okenn papye pou idantifye yo, konn sa sa vle di? Moun yo rele san papye yo. Se moun, dans un premier temps, ki pa gen dokiman de vwayaj ke n ap pale ki rele paspò a. Men nan peyi Sendomeng, m konnen gen ayisyen ki pa gen okenn papye ki pou idantifye yo. M byen di w. Yo pa gen ak de nesans. Yo pa gen anyen k pou idantifye yo. Yo sèlman lage an konsa nan lari a. Ou wè moun sa yo se yon danje li ye. Ann di ke pandan yon touris antre nan peyi a, li fè yon zak. M pa di l pou Ayisyen sèlman, pou tout moun ki pa gen papye. Paske gen Venezyelyen ki pa gen papye la tou. Gen Pòtoriken ki pa gen papye la tou. Ou wè l fè yon zak, li ta touye swadizan yon Ameriken, yon Meksiken, yon Kanadyen, yon Fransè, kòman yo pral rapòte l, ki moun yo pral di k tiye l? Donk la, se yon danje, moun ki pa gen papye a. Dezyèm kategori moun ke imigrasyon lage sou fwontyè Ayiti a, se moun swa ke viza yo ekspire epi paspò yo ekspire tou. Oudimwens, se viza yo sèlman ki ekspire. Twazyèm kategori Ayisyen ou wè ke Sendomeng lage sou fwontyè a la, se Ayisyen ki fè plis ke tan yo ta dwe fè sou tèritwa dominiken an san yo pa retounen lakay yo. Enben, e sa m ap di w wi. Toujou kontinye pataje, ban mwen l nan kòmantè, depi w renmen sa avoka m nan Sendomeng ap fè a, lage l nan kòmantè. Kite mesaj, paske avoka m nan Sendomeng, li gen bagay pou ou. Wi, li gen bagay pou ou. Chak wikenn, avoka m nan Sendomeng ap fè le devwa pou l pataje sou koze imigrasyon avè w, pou w ka rete enfòme, pou yo pa janm depòte Ayisyen ankò. Si toutfwa, si, e sèlman si, ou aplike sa l di w yo. Paske se sou lalwa Sendomeng ap baze pou l ekspilse Ayisyen, enben se sou lalwa Ayisyen pral baze tou. Sou lalwa n pral baze pou yo pa janm depòte nou. A la pwochèn. Tchaw.